menm, sa ke m ap di an tèm de revolisyon. Donk revolisyon sa ke m ap pale de li an, revolisyon sa ke pèp ayisyen reveye a. Donk, m te jwenn anpil menas lefè ke m t ap fè yon analiz politik e m te menm arive di pou Guy Philippe, je monte à bord. Kote ke sa te gen anpil menas ladan li, gen anpil moun ki te fache, yo pa t konnen nan ki sans ke m te di Guy Philippe, je monte à bord. Men m gen nan yo ki te vin di m klè, se konnen m pa konnen kisa Guy Philippe te fè an 2004 nan depatman Nò peyi a, pli presizeman dans la ville du Cap-Haïtien, kòman l te kraze, kòman l te brize, eksetera. Donk, men yo bliye tou, oke, yo bliye tou, se vre, li te konnen sa pou l te konbat Lavalas a sèt epòk. Men pa bliye tou, mezanmi, pa bliye, gen moun tou k ap kanpe, k ap anonse, k ap di nou klèman ke kraze, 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 epi Larisi ap vin rekonstwi. Ki diferans ki genyen la? Ensitasyon a la vyolans. E vrèman vre, popilasyon an tèlman fè moun sa yo konfyans, yo panse se pou pèp la ki ap goumen, se pou pèp la ki ap defann. Yo aji rapidman, san reflechi, avèk emosyon. Biznis piye, lekòl brile, eksetera. Jounen jodi a, w ap wè moun sa yo nan pouvwa, yo lage pèp la nan lari. Donk, mwen m pa gen pwoblèm si ta va gen yon revolisyon, m ap redi l ankò, si ta va gen yon revolisyon, e dwe gen yon revolisyon, paske m sispèk, sikolojikman palan, jiskaprezan n ap di nou granmoun, antanke pèp, lespri nou ankò mare, kòmkwa nou bezwen yon lòt endepandans, e lòt batay sa, se nou menm ki pou fè l. Pou n fè batay sa, fò n dakò kolabore. Kolabore ansanm avèk ki? Kolabore ansanm avèk ansyen senatè eli Grandans lan, oke? Met tèt nou ansanm avèk li pou n fè yon revolisyon, yon revolisyon nasyonal pou n di non, nou pa kapab ankò, non a mizè, non a ensekirite, non avèk lavi chè, non, oke, kote ke pa lekòl ap mal fonksyone nan peyi a, nou bezwen pitit nou al lekòl kòmsadwa. Jounen jodi a, pa gen kote n pase nou alèz an Repiblik Dominikèn, se pa milye, wi, y ap depòte Ayisyen, oke, pa milye y ap depòte Ayisyen. Ozetazini ankò, se yon tèt chaje, pa gen kote pèp ayisyen ye, li santi l alèz. Se sèlman nan peyi l, wi, li ta santi l byen, li ta santi l mye, men malerezman pou nou, politisyen tradisyonèl yo, oke, k ap fè djòb blan meriken, kisa yo fè? Yo kraze peyi nou, yo rann peyi a envivab, yo rann peyi a sèvi yon lanfè, oke, yo rann peyi a sèvi yon lanfè pou nou. Se sa k fè, mwen menm, antanke militan angaje, antanke prezidan de lòganizasyon FORENO, m di kale zye nou, idantifye vrè ènmi nou pou nou kapab fè yon revolisyon, kote ke revolisyon sa nou p ap okipe okenn lidè ki pa k ap defann enterè pèsonèl li, ki pral pwofite de mouvman, pral pwofite de batay nou, oke, pou defann enterè pèsonèl li. Donk, mwen menm, se sa m t ap di. Selon ou menm, ki jan revolisyon sa kapab fèt? Donk, lè m pale de revolisyon an, mwen menm pa bò kote pa m, m deja pran rankontre de diferan sektè. Deja pran rankontre de diferan sektè, ke m chita ansanm avèk plizyè òganizasyon de baz, e lè revolisyon an gen pou l lanse ankò, m gen pou m konvoke laprès pou m pibliye dat presiz ke revolisyon an gen pou l fèt, e sesi, non pa sèlman dans le département du Nord, men se nan 10 depatman jewografik peyi Dayiti. Paske si nou pa goumen, se sa k fè mesye yo pa vle etabli sekirite a wi, oke, daprè ou, kiyès ki koz CPT sa la, oke, se Lèzetazini, oke, se Lèzetazini, anbasad ameriken, oke, daprè ou yo pa gen kontwòl gang yo, yo pa gen kontwòl lanmò 100 jou, bon di yo pale ansanm avèk yo chak lè yo vle, chak jou, oke, sa vle di ke se yon bagay ki pwograme. Oke, lè pral lanse dat revolisyon nan tout 10 depatman jewografik peyi a, yonn nan bagay m ap fè, m ap konvoke laprès, m ap bay dat la presizeman, epi nou fè yon soulèvman jeneral nan tout peyi a. Mwen menm antanke militan angaje, prezidan de lòganizasyon FORENO, m ap redi l e m ap di l ankò, lajenès, lajenès, si n pa degaje nou, oke, pou n leve kanpe, pou n pran larelèv. Mesye sa yo nou wè ki la a, depi syèk dè tan, 10 an, 15 an, 25 an, se yo menm ki toujou la nan pouvwa. Y ap jwi, oke, dè privilèj. Pitit yo pa Ayiti, yo twouve yo aletranje, se menm timoun sa yo pral pran, vin plake devan nou, vin fè senatè, prezidan, depite, eksetera. Pandansetan, plen jèn ki kalifye de la manyè entelektyèl, ki fè dwa, ki etidye jesyon, ki ka itil peyi a. Donk, m di laprès mèsi. Sa vle di, ou menm ak Guy Philippe, si toutfwa n ap lanse revolisyon, ou menm ak Guy Philippe men nan kou?